Misye pa fè gòl sa la, man. Ah, misye kreten, misye kreten, misye fè gòl la, misye kreten. Wi, wi, wi. Sant, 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 sant. Ah, misye ap mal fè la, man. Fot, fot. Ah. Nèg la te dwe fè gòl sa la deja, man. Ah. Ah, ou pa sou poul ou menm. Sa ap betize, monchè. Kèt, man. Yon gwòk di, man. Gwòk di? Gwòk serye, man. Wè, a yon diven blan, man. Misye ap, w ap bwè yon diven blan, man, w ap pale bagay konsa. M bliye bagay konsa, papa. M bliye bagay konsa, man. Konsa misye pral sou la, man. Ah, m pa sou monchè. Ah, wè. M pa sou non, man. Ti tèt twòp mèt la. Misye pa fè gòl la non. Kèt, man. Yo bay pas la la, kreten. Misye te dwe bay pas la la, man. Kèt. Pran kantik, man. Ann kite priyè, baz. Ey, nan jwèt konsa, patnè, ou konnen men, zanmi nou an men, ki renmen avè demwazèl la depi byen lontan men. Nan jwèt konsa, misye tou kite fi a, papa. Ha? Ou pa nan la, ou m tande gen nèg ki gen fanm Chili, yo menm yo Ayiti, m tande gen fanm ki gen nèg Chili, yo menm yo Brezil. Bon, tout fwontyè, nan ka sa tout fwontyè fèmen. Ah, monchè, bagay grav nèt wi, man. Ah, bagay malè nèt. Bon, bagay grav. Bagay la ye la, ti gason. 3 mèt, ne 3 mèt distans. Bon, gen moun menm se 4 mèt yo bay. Bagay la move anpil nan moman, man. Bagay, se yon fenomèn. Ah. Viris sa, man. Men, sa se. Misye fòkè la, man. Misye oblije bay fi a vag, wi, nan bagay sa, bagay kowonaviris sa, man. Bagay la grav anpil wi, man. Ah, sa m ap di la? Bon, depi m veye pou m pale avè w. Eh, sa k genyen menm? Mwen gen fanm k ap dòmi nan do m. M pa wè yon ti bo w ap pale bagay nèg ki gen mennaj. Tèt chaje, bagay grav menm. Ah, ou te nan prizon? Non. Kounye a ou gen bagay la ye? Bagay la solo li ye, papa.